pa m se Weslander André, mwen sòti Lagonav. Poukisa w chwazi devni yon aktè sinema? Paske depi m piti se li ke mwen renmen. Ki aktè prefere w? Don Zero. Ki film prefere w? Renmen moun ki renmen w. Ou ka site non mennaj ou? Kesyon sa rete pèsonèl. Rap ou konpa? Rap. Moun ki nan vi w la aktyèlman an, pou lavi ou pou lanwi? Pou lavi. Manba ou mayonèz? Les deux. Pen ou pizza? Les deux. Chili ou Brezil? Les deux. Ou soti avèk yon chilyèn deja? Non. Sa rive w masisi Tcheko deja? Souvan. Yo fè m konnen gon masisi te touche bouda w Plaza de Armas, se vre? Bon, m pa konn enfòmasyon sa non, sa depan de moun ki di w sa. Genlè mwen menm avè l ki te sòti. Sa rive w al nan bòdèl deja? 3 fwa. Ou bat laponyèt deja? Depi m piti. Ou fimen bòz deja? Non, sa poko fèt. Nan ki pwodiksyon w ap travay aktyèlman? Pwodiksyon ki pi meyè nan moman, Zanmi Sine li ye, pa lòt ke li. Ki kote yo ka jwenn Zanmi Sine? Y ap jwenn li tout kote, Instagram, Facebook e YouTube. Just annik ale make Zanmi Sine epi that's it, abòne avèk tout sa ke nou lage. Pi bon bagay yo. Kisa w ap ajoute pou fan ou yo? M ap di fan mwen yo kontinye swiv nou, ede nou pataje l a chak fwa ke nou lage l, e se nou menm ki ka ede nou avanse plis, paske san nou menm nou pap ka travay. Konn sa m vle di yo, just sipòte nou, se sèl mwayen ke yo ka ede nou. Just ale sou YouTube, klike Zanmi Sine epi ba nou ti abòne nou, ede nou pataje l, fè kòmantè tout sa. Kisa w anvi ajoute? M renmen tout moun. Ou gen kèk moun ou anvi big up? Bon, m ap big up Don Zero, atis pa m, B-Joy, Le Génie, m ap big up Frantz epi Rodolphe afè pa m, Florcita, Dayou.